Sosyal se yon emisyon ki la pou analize, etidye sijè lokal e global ki konsène kominote a. Nèg Lari Production, we welcome everybody to the show. Nou remèsye tout moun k ap swiv nou la. E n ap mande eskiz pou bri n ap tande la yo, paske e nan geto a nou ye. We in a dungeon. You understand what I'm saying? So, you should know. Nou p ap eseye abiye pou nou la. Ou konprann sa m ap di w? Ok, so, premyèman n ap salye moun k ap swiv nou yo la. Avèk n ap retire chapo nou trè ba pou zansèt nou yo ki te la avan nou. Ok? Jodi a nou prè pou nou reponn keksyon ki akouche nan lari yo la. Nou vin reponn kesyon sa yo pou nou ka gen yon limyè nan sa k ap fèt la. N ap pran premye kesyon. Ah, premye kesyon mwen se kowona. M wè anpil moun ap pale anpil pou kowona, anpil moun ap fè tèt cho pou kowona. Sa k kowona? Kowona. Nigga, I don't know what the fuck corona is, nigga. M pa konn sa k kowona. Se, you know what I mean, mwen wè nèg yo, yo mete yon bagay nan televizyon, yo kreye yon fim, you know what I mean, tout moun a mask, yon bann senatè, yon bann aktè ap di w gen kowona. M pa konn sa k kowona a, men. Kowona a yo di w, daprè enfòmasyon akademik, kowona a se yon maladi oubyen se yon viris, viris la li menm li pi miniskil ke yon, li mikwoskopik, ou pa menm ka wè l menm. E li ka antre anndan w, li kache nan selil ou, li kraze tout kò w, bagay, you know, jiskaske li ka fatal pou ou. Se sa yo di kowona. Men mwen yon lòt bagay k ap fèt la wi frè. M pa ka di w sa l ye, men l pa sanble a kowona. Nan moman an la a, sa m wè la a frè, m wè lemond nan karantèn. Lè m di w karantèn nan, ou menm ou rele l karantèn, mwen menm mwen rele l, shit, prizon, nigga. You know what I mean? M gen yon blood mwen k ap fè 26 an anndan prizon. Ou wè nan moman an la, ou menm ou pa diferan pase l. You locked down, nigga. Se sa k kowona a, bro. Mwen m wè, ou menm ou te mèt te nan kouri, fò w antre nan tou a. Men kowona a, on lè, fò w soti. Ou pa menm ka kache ankò. Ou idantifye tout moun nèt. Se sa m wè k kowona. Dezyèm question m gen, kowona tankou m anvi konn ki kote l soti, kijan l vini, kijan nou ka atrape l, cause m toujou gen plizyè moun ap pale avè m. M gen zanmi ki sot entènasyonal, m gen zanmi depòte, nèg sa yo vrèman gen anpil nan yo m konnen ki vrèman gen knowledge, ki vrèman entèlijan tou. Anpi gen de bagay yo te kòmanse ap esplike m anvan tout bagay sa yo kòmanse ap fèt. But m toujou gen kèk nan yo toujou ap di m kowona stil de bagay sa yo tankou agenda. Ou wè sa m vle di w, yo toujou di m agenda. Yo, bagay la twò klè, man. M ap salye manman m, manman m ki te fè m nan. You know what I mean? Paske pwoblèm li pou li, li menm, fòk tout pitit li te konn li a ekri. Se sa l te bezwen. You know what I'm saying? E jodi an mwen menm, akoz de liv sa yo, li vin fè m jwenn de seri de enfòmasyon ki twò obvious, man. Ki twò klè devan m, dog. Gen seri de moun conspiracy yo konn ap di, k ap pale, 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 pale pawòl bouch, k ap di, you know, sa ka rive, sa ka, you know what I mean? K ap pale w de Illuminati, bagay, on bann conspiracy deyò a. No, eskize m, cause m santi tankou Ayisyen, nou sèl panse de sa k ap fèt Ayiti. Nou pa panse deyò de Ayiti, ke nou pa panse Ayiti sèl li menm sou latè. Enben, sa w ap di la? Sa w ap di la? Ou pa konn tande sa w di la? Ayiti an, nou pa soti nan teritwa a. So, sèl sa nou konnen, se enfòmasyon yo pote ba nou. Medya avèk radyo, enfòmasyon sa yo pote ba nou. E yo menm ki pa menm konn soti deyò, ki kote yo jwenn enfòmasyon? You know what I'm saying? So, Ayiti li menm se yon kote ki, I would say, subjugated from information. Sa enfòmasyon e vann yo vann li isi. Li pa pou edikasyon, li pa nan lekòl ou, li pa nan bagay sa. Ou konprann sa m ap di w? So nou pa vle vire sijè a. Yeah, 'cause m bezwen w esplike m de kowona, 'cause vrèman m pa santi yon bagay natirèl. Anpi m anvi konnen si l pa natirèl ki rezon l. Te gen yon otè ki rele William Cooper. Depi m piti m li de misye. Gen yon liv ki rele Behold the Pale Horse. Pale Horse lan, si pou m te ka tradui l an kreyòl, Pale Horse lan li menm se yon cheval. Yon cheval ki ka di w, ki gen yon po, yon po tankou yon albinòs. Se sa k pale lan. Li pal. Bon, e mo a sa, pal pou kreyòl la. Yon cheval pal. Behold the pale horse. E nan Behold the Pale Horse sa, Cooper pale w de seri de bagay ki ta pral fèt, ki ta pral rive nan lemonn. E li te pale w de vaksinasyon, de chip. Moun k ap chipe moun nan, gouvènman an pral chipe w pou yo ka gen kontwòl ou. Se sa ki enpòtan nan pouvwa. Nan pouvwa ki sa l ye? Se kontwòl. Si m gen kontwòl ou, you know what I mean? Ou ka vire nenpòt kote ou vle. Lè m bezwen w, m konn kote m ka jwenn ou. Se sa ki enpòtan. Lè gen chaos, you know what I mean? Pa gen jan an Ayiti ye la, gen chaos. Pa gen kontwòl nan bagay yo. Mwen wè ajanda a t ap pi bon pou mete yon kontwòl nan bagay yo, pou m mete nou an karantèn. Lè m pa ka kontwole nou, kisa m fè? M mete nou yon kote pou m ka kontwole nou. M mete nou yon jan, yon fason, m kreye yon ajanda. You know what I'm saying? Pou m ka gen kontwòl sou nou. Se sa ki pouvwa. Men ou konn sa ki bliye, bòlò? M kwè Ayisyen bliye. You know what I mean? Ki kote yo soti? Egzakteman. Lè m di w ki kote yo soti an, ki jan yo fè rive la a tou? You know what I mean? Mwen menm m panse pi gwo pwoblèm pou Ayisyen, pou Ayiti, se entèlektyèl yo. M dakò wi, cause yo toujou di w, defwa m santi sa nou pa konnen pi mal pou nou ke sa nou konnen. Cause gen de bagay si w pa konnen l, gen de se de bagay ka toujou ka rive w. Ou wè sa m vle di w, but m santi nan peyi a, yo pa twò kwè nan verite, reyalite ki kòz nou toujou kote nou ye an toujou. Brother, wè w ap pale de corona, nou gen plis ke 400 ane depi nou nan karantèn. 400 ane, sa vle di anbago, edikasyon, agrikilti, tout bagay sa yo e kowona brother. Mantal nou se yon kowona. Yon kowona Christophe Colomb. Yon kowona Frans. Yon kowona ewopeyen. Ki la k ap pwopaje nan palman, nan akademi, nou nan inivèsite nou. Ou konprann sa m ap di w? Si w te gen yon entèlektyèl lakay ou, entèlektyèl lan ki sa l ye? Se lè ou ka panse wi. You can use your intellect. Intellect. That's the word. That's the word. Intellect. Now, intellect lan, se lè ou gen yon enfòmasyon. Enfòmasyon sa, ou ka itilize l pou ou konprann, itil tèt ou, itil pèp ou, itil anviwònman w. You know what I mean? Now, si w di ou gen entèlektyèl lakay ou, pa t ap gen twòp konfli. Te ka gen konfli vre, men ou t ap jwenn yon rezolisyon, ou t ap fè yon deal. Paske tout lòt peyi yo gen konfli tou. T ap gen yon plis konprann. You know what I mean? So, you ain't got nothing, my nigga. You ain't got shit. You know what I mean? You been yapping and babbing since 86, my nigga. Ever since Baby Doc left, you know what I mean? All you been doing is babbing and all you niggas. Anatomie Sosyal se yon emisyon ki la pou analize, etidye.